Izo 5 segond sove kite Vilaj de Dye. Ki bò chèf gang nan ye? Rete la, madam, mesye, ou pral genyen tout detay avèk kiyès li kite Vilaj, ki kote li ye e kiyès ki ba l lebra pou ke l kapab sove kite anba sa. Yon lòt bò, zanmi entènot, sitiyasyon an li ekstrèmeman konplike. Nan moman n ap pale la, genyen Pierre Espérance, ebyen misye twouve l nan tout sa k pa bon. Ebyen plizyè ekip kouri dèyè l la aprè yon gwo deklarasyon ke l fin fè dèyè komisè Muscadin pou ke genyen minis jistis lan pou l ta revoke l answit e arete l, gen plizyè moun ki pati ak bòl. Ou pral tande sitwayen sa yo, kiyès ki mande kisa pou yo fè avèk Pierre Espérance, kisa, ki kote yo dwe ale ansanm avèk li, detay sa yo ou pral tande nan kisa Pierre Espérance li te enplike, nan kisa ke li menm li ye nan moman n ap pale la a, e kisa yo mande pou yo fè avèk li, e ki kote yo dwe ale avèk li. Nan moman n ap pale a tou, genyen zanmi entènot, Lapolis Nasyonal Dayiti li pran kou. Pandan l pran kou, genyen plizyè sitwayen ki deja fè vwèl pou peyi san chapo antanke polisye, genyen 2 polisye nan moman an deja ki fè vwèl pou peyi san chapo ankò, polis la li fèk kare pran kou. Genyen komisè gouvèneman an, nou vle pale de Exama. Exama Adrien, nan moun ap pale a madam mesye, misye fè yon kalite gwo bout tonton arestasyon, e arestasyon ki pa rete avèk tout arestasyon, ou pral tande poukisa li arete grenn 5 sa a, pandan l arete l ki aksyon ke li menm li fè, yon sèl bagay, bagay yo, yo ekstrèmeman konplike. Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou m antre lakay ou, pou m pote pou ou tout dènye enfòmasyon atravè peyi Dayiti, tankou lòt bò dlo, non pa m se Jerry Cherestal k ap prezante w emisyon Pale pou Ayiti. Zanmi entènot, se pa premye jou yon moun ap tande pale de Izo 5 segonn. Izo, youn nan chèf gang ki genyen nan tout nèg Viv Ansanm yo, li menm ki te ranplase Anèl Joseph. Anèl Joseph, lè l fin mouri, ou pral jwenn Ti Izo tou piti ki pral ranplase, zanmi entènot, an palan de Anèl, li pral vini yon pwisan chèf de gang ki bay gwo pwoblèm andedan la Repiblik. Li kidnape moun, li detounen kamyon, li fè tout kalite zak, ebyen anndan Matisan an, anndan Vilaj de Dye a, li parèt yon tou pwisan. Men pandan l parèt kòm tou pwisan an, lapolis li menm ki mete avi de rechèch dèyè tout chèf gang Viv Ansanm yo, malgre lòske towo yo rele Ariel Henry ansanm avèk Frantz Elbé, anpil enfòmasyon ta fè kwè ke kòm ke yo te nan konkonbrèt ansanm avèk Izo 5 segonn, ebyen Izo te vin santi li pi fyè. Men nan moman an, Izo fè yon seri de gwo aksyon. Aksyon ke l fè, li vin parèt tankou yon nèg pa gen moun ki kapab ranplase l, pa gen moun ki kapab fè, li menm bay lapolis defi nan tout aksyon ke l ap fè yo. Pa egzanp, lòske nou genyen operasyon ki ap fè, a chak fwa ke li leve, mete dwòn ni anlè, li montre ansanm avèk Leta, li gen kontwòl operasyon k ap fèt yo. Li pran dwòn pou ke li kapab gen kontwòl Palè Nasyonal, pou ke li kapab gen kontwòl tout sa k ap fèt, zanmi entènot, li pral chwazi asosye l ansanm avèk towo sa a w ap gade sou ekran an, li pa lòt, li se Dimitri Herard, e se menm Dimitri Herard sa, madam, mesye, ki te dèyè do ansyen prezidan Jovenel Moïse, ki t ap ba l bon jan sekirite, ki te gen kontwòl Palè Nasyonal. Izo pral di, yon nèg tankou Dimitri Herard, li dwe bò kote l, li dwe genyen kontwòl li. E pou l gen kontwòl li, pou l kapab gen tout sa k ap fèt anndan Palè Nasyonal, pa gen lòt bagay ke l pral fè, li pral kreye mwayen ansanm avèk tout nèg Viv Ansanm yo pou yo kraze prizon. Lòske yo fin kraze prizon, li pral pran Dimitri Herard pou ke l kapab fòme tout gang ke l genyen anndan Vilaj de Dye yo, pou ke li menm li kapab goumen kont Leta, goumen kont tout polisye ki deside pou kraze gwoup gang Viv Ansanm ki genyen nan peyi Dayiti. Dimitri Herard, pandan l nan prizon efektivman, pou zak asasina, pou patisipasyon l nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Twouve l nan prizon efektivman, nou pral wè, piske ou dèyè do yon prezidan, ou menm ki gen dwa bay lòd kòman yo dwe kanpe dèyè do prezidan, prezidan an mouri, ou pa menm prezan. Malgre yo rele l, 6, 7 jiyè, prezidan an pral mouri, li rele Léon Charles, li rele Dimitri Hérard, li rele lòt moun ki dwe sou plas, Dimitri Hérard pa rive sou plas. Li pral nan prizon. E tant nan prizon, Izo, 5 segonn, pral wè pa gen lòt moun ki dwe ansanm avèk li pou kapab gen kontwòl tout sa k ap fèt, madam, mesye, li rele Dimitri Hérard. E se menm Dimitri Hérard sa, piske l te gen tout kontwòl Palè Nasyonal nèt an jeneral, nèg yo pral chwazi kraze prizon, Izo pral chwazi pou l pran l. Se pa ti bagay piti non. Se gwo enfòmasyon n ap ba w la wi. Izo pral chwazi pou l pran Dimitri Hérard kòm yon nèg ki fè etid polisyè li nan ki pran fòmasyon an Ekwatè, yon nèg ki gen de grand relasyon ansanm avèk lè Kolonbyen, e lòske Jovenel Moïse t ap mouri, Kolonbyen yo, yo te gen relasyon ansanm avèk Dimitri Hérard, ebyen, Dimitri Hérard kapab fè tout dènye kontak. Efektivman, Izo pran Dimitri Hérard, aprè prizon fin kraze, aprè penitansye fin kraze, le 2, 2 mas, 2 fevriye, li pral ale avèk li pou ke l kapab antre anndan vilaj, pou kapab gen fòme tout ti mesye yo. Li gon lame ki lame UVD, ki se Unité Village de Dieu. E se ti mesye sa yo, towo yo rele Dimitri Hérard li menm, l ap fòme. E pa ti bagay piti non, madam, mesye. Ebyen, menm Dimitri sa a, k ap fòme ti mesye yo, Dimitri ap fè anpil kontak pou Izo. Izo fè yon seri de bagay pou l defye Leta ayisyen. Piske towo yo rele Izo a, jan w ap gade towo a sou ekran, li ap defye Leta, se pa lòt bagay ke l ye, Lapolis Nasyonal Dayiti, li di fòk yo arete Izo. Fòk yo gen kontwòl Izo. Nèg yo pase sou lanmè, yo fè lòbèy. Yo pase atè, yo fè lòbèy. Sèl anlè, yo poko rive pou y al kraze elikoptè, pou y al kraze avyon, men atè a, yo okipe l. Sou lanmè a, yo okipe l. Lapolis Nasyonal Dayiti pral fè konnen yo sipoze pran towo a, men pou yo pran l, zanmi entènot, yo sipoze kreye tout mwayen ki genyen e nan dènye jou sa yo la, Izo konnen ke yo gen kontwòl li. Izo konnen yo kapab pran l. Nan moman la, ki kote Izo ye? Se la grann kesyon. Men kite m di w, madam, mesye, nan moman, depi 2 pou ouvri 3, gen gwo posiblite k ap fèt, gen gwo reyinyon k ap fèt pou ke Izo kite Vilaj de Dye pou l sove ansanm avèk akolit li yo. Efektivman, soti 2 pou rive 3 jiyè, nan ane sa a, avanyè la a, Izo kite Vilaj de Dye. Pandan l kite Vilaj de Dye, li twouve l egzakteman nan yon andwa byen presi. Andwa sa a, w ap sezi tande, se nan peyi Kolonbi Izo li twouve l nan moman n ap pale la a. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, Izo twouve l andedan Vilaj de Dye, e pandan towo a li menm ale, kòman li fè soti Vilaj de Dye pou l rive dirèkteman nan peyi Kolonbi? Ebyen towo sa a w ap gade sou ekran an ki se Dimitri Herard, kòm se youn nan moun ki gen de trè grand relasyon ansanm avèk plizyè Kolonbyen, li fè wout. pou Izo kapab rive nan andwa ke l dwe rive a. Enfòmasyon. Daprè sous ke n kapab fè konfyans, Dimitri Herard, li fè wout, li fè chemen pou Izo 5 segonn pou l rive nan peyi Kolonbi. Anpil moun ap di Izo mouri, gen moun ki di Izo pran bal, gen moun ki di Izo twouve l anndan Matisan 1 an l al kache paske yo panse se anndan vilaj la nèt li ye. Kite m di w, madam, mesye, Izo 5 segonn, par l'intermédiaire de Dimitri Herard, ansyen chèf sekirite Palè Nasyonal nan peyi Dayiti, avèk plizyè Kolonbyen ki pèmèt ke Izo 5 segonn li twouve l, madam, mesye, nan peyi Kolonbi nan moman n ap pale la. Enfòmasyon. Si w pa t konnen l, nan moman an ou konnen l, Izo 5 segonn, lapolis mete avi de rechèch dèyè l, lapolis bezwen l pou yo arete l, li twouve l egzakteman nan moman an nan peyi Kolonbi gras ansanm avèk Dimitri Herard ki pèmèt ke l kapab rive nan peyi sila. Antouka, èske lapolis ap kapab pran Izo? Èske lapolis ap kapab mande peyi Kolonbi pou yo voye Izo nan peyi Dayiti? Èske l kab mande pou yo arete l, pou yo retounen l nan peyi Dayiti, pou l vin jije pou kalite zak krim ke li menm li fè, kalite asasina ke l fè? Sa, li rete yon gwo pwen dentèwogasyon. Antouka, zanmi entènot, bagay yo konplike nan peyi Dayiti, sitiyasyon an li parèt vrèman difisil, bagay yo konplike, men tout menm, se gwo pwen dentèwogasyon ki ap poze pou konnen èske efektivman Izo l ap kapab retounen nan peyi Dayiti pou kalite gwo zak malonèt li komèt nan peyi sila. Yon lòt bò, madam, mesye, kantite polis ki ap mouri nan peyi sa a pandan ane 2024 la, se pa 24, 25 polisye sèlman ki gentan tonbe. De janvye a mwad jen, gen plis ke 25 polisye ki te tonbe. E sitou nan dènye polisye ki sot tonbe yo, nou vle pale de 3 polisye UTAG yo, kote ke Jimmy Cherizier alyas Barbecue, li pran polisye sa yo, li touye tou le 3, li fin mete dife sou yo, eben bagay la li te konplike. Jèn ti gason, jèn moun, ebyen Jimmy Cherizier li touye yo. Nèg yo pa kontante, nèg yo menm anvi touye menm wo grade. Okontrè se wo grade yo bezwen. Si yo te jwenn Frantz Elbé, yo tap gentan fini a Frantz Elbé deja. Men wi. Malgre yo di Elbé nan konkonbrèt ansanm avèk yo, yo te toujou di sa wi. Elbé, li te nan konkonbrèt ansanm avèk bandi nan peyi Dayiti. E pa mwen ki di l, Vitelòm Inosan di, lòske gon operasyon ki pral fèt, gras ansanm avèk menm moun ki anndan pnh la, Frantz Elbé, li toujou pèmèt ke l konnen. Se pa mwen ki di l, nou konnen l trè byen. Sou emisyon, nan emisyon Pale pou Ayiti, nou te toujou tande l, se Vitelòm ki te di bagay la. Men nan moman an, madam, mesye, aprè 3 polisye UTAG yo fin mouri, lanmò, ou di mwens dèy toujou kontinye ap simen anndan pnh la. Yè, genyen 2 bandi, gen plizyè bandi ki pral chwazi antre anndan komin Kafou a, yo pral touye 3 moun. Yo pral tire 3 moun zanmi entènot. Men nan 3 moun yo, genyen 2 polisye, genyen 2 polisye yo pral touye, e 2 polisye sa yo, kiyès yo ye madam mesye, yo se enspektè divizyonè. Pami enspektè sa yo, gen youn ladan yo ke nou menm nou ap moutre w la a, men ni se youn nan enspektè divizyonè ki genyen. Ebyen, Sinapwa, li montre aklè pou l di nou, li konfime enfòmasyon an, se ke polisye a li mouri, 2 polisye yo, yo tonbe tèt nwè, non sèlman bandi touye yo, menm jan ansanm avèk Jimmy Cherizier te fè, lè l te fin touye 3 polisye UTAG yo, li te pran kò yo wi, l al avè yo, Paske yo konnen depi yo kite yo, kisa yo pral fè? Yo pral pran kò yo, konnen yo kapab fè tout bagay malfektè dèyè yo pou yo rale bandi yo, yo al avè yo. Ebyen yè ankò, yo fin touye 2 polisye yo, bandi moun pa rive idantifye, yo touye 2 enspektè yo, madam, mesye. Yo al ak kò yo wi. Fanmi yo pa jwenn yo pou yo pran pou fè sa ke yo vle. Pou yo ta fè fineray la, pou yo ta ba l yon dènye omaj. Ebyen, yo al avè yo. Yo touye yo, yo fè sa yo konnen. Lapolis Nasyonal Dayiti, chak jou k ap pase, se dèy k ap simen andedan enstitisyon sa a. Frantz Elbé te la, moun tonbe. Kantite polisye ki tonbe sou Frantz Elbé, se yon veritab tèt chaje ke l ye. Men avèk larive de Normil Rameau, bandi toujou ap simen latwoublay. Soti, zanmi entènot, 30 jen ki sot gen la a, lòske bandi yo anvayi komin Gresye, bandi ki gen relasyon ansanm avèk yon seri de polisye ki ap pote manje pou polisye anndan, ki gen kontwòl komisarya Gresye a, ap rele, ap pale ansanm avèk bandi deyò, pou ap fè konnen men ki lè polisye yo kouche, men ki lè yo dòmi, men ki lè yo leve, men sa y ap manje. Men yon ti espageti polisye yo ap manje anndan, bandi konnen. Ebyen moun ki te nan aksyon sa a, se te yon grenn sèk yo rele Alen. Ebyen polisye udmo yo, yo touye l. Yo touye l. Bandi gen kontwòl polisye. Yo kapab touye yo jan yo vle. Men gras swa randi a Dye, pa gen yon grenn polisye ki te mouri nan atak sa a. Men, yè madam, mèdmwazèl e mesye, 2 polisye pral rive viktim ki se enspektè divizyonè. Polisye yo pa t bezwen mouri non. Sitiyasyon pa t bezwen rive la. Menm polisye yo k ap bay sekirite yo pa ta bezwen ap mouri, madam, mèdmwazèl, ti mesye. Ebyen polisye yo, lavi yo pase tankou vi poul. Vi yo pase tankou vi poul. Antouka, e bagay yo konplike. Frantz Elbé ale, se kòmsi se menm tenyen an, jwe 21, jwe 31, se yon pwent 1 ki tonbe, soti Frantz Elbé avèk larive de towo yo rele zanmi entènot Normil Rameau a, se menm kout baton an. Moun tonbe pi rèd, lapolis oubwen ajan yo tonbe pi plis, sa vle di avèk Frantz Elbé se te sa l te ye, men avèk Towo Normil Rameau a, 2 polisye ki se enspektè divizyonè tonbe tèt nwè. Bagay yo konplike. Byen, zanmi entènot, zafè kesyon nèg k ap denonse moun nan peyi Dayiti, zafè kesyon nèg isi k ap fè yon seri de zak malonèt, bagay yo pa gen jwèt ladan l. Polisye a mouri, li mouri nèt. Fanmi l p ap jwenn li ankò, menm lòske yo ta vin denonse moun ki touye l la, li pèdi lavi l nèt. Men kite m di w, se pa de gwo denonsyasyon k ap fèt nan moman n ap pale la. Genyen Pierre Espérance, li menm ki te ap pale sou rezo a, atravè yon entèvyou, pou l kapab enpresyone minis jistis la, ki se Mèt Carlos Hercule, pou ke l kapab revoke komisè Jean Ernest Muscadin. Revoke komisè Muscadin pou fason ke li fè mòd doperasyon l yo. Anpil nèg t ap pale, genyen Pierre Espérance, responsab rnddh, Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun, li te monte sou rezo a pou l di, se pou minis jistis lan arete Muscadin, mete l yon kote pou l reflechi paske li touye twòp moun. Aprè deklarasyon sa a, gen plizyè moun ki soti nan silans yo ki mande se pou Pierre Espérance, deklarasyon sa yo ke l ap fè a, se pou l deplase antre nan depatman Nip lan pou l vin pale avèk Muscadin, pou ke l di l mòd doperasyon sa yo, se pa konsa yo fè yo. Gen lòt moun tou ki di fòk Muscadin li pran men l, paske si tout fwa Pierre Espérance ta deside fè yon ti deplase pou rive nan depatman Nip la, ou di mwens pou ale nan depatman Sid lan, pou kalite krim ke li menm li fè, pou kalite zak malonèt ke li menm li fè, se pou li menm li ta tou peye bouch li. Men genyen yon sitwayen ki se Fednel Monchery. Nou pral montre w li, paske tou sa, se youn nan moun ki trè rekonèt. Nou vle pale de Fednel Monchery. Se towo sa menm w ap gade sou ekran an. Men towo a. Fednel Monchery, sou gouvènman ansyen prezidan Jovenel Moïse, li menm ki te minis sou gouvènman an, n ap pale de Fednel Monchéry. Fednel Monchéry pral minis, pandan l twouve l nan espas sa a, se pa de pawòl k ap pale. E pandan towo a li minis, ou pral jwenn non l pral site nan tout vye zak ki genyen. Genyen anpil moun ki fache kont li. Menm Fednel Monchéry sa a, non l site nan masak Lasalin. Non l site nan yon seri de vye bagay ki genyen. Menm non li pral site nan sa ki gen a wè avèk machin li k ap pote zam bay bandi. Jerry Dan Humm Ebyen menm li menm Madam mesye aprè l fin patisipe nan yon seri de zak paske n te toujou tande sa non l pral site pandan machin li ap pote zam bay bandi. Yo ta pral arete Fednel Monchéry. Aprè arestasyon an, yon ti tan aprè, li pral jwenn liberasyon. E se menm Fednel Monchéry sa jodi a, madam, madmwazèl e mesye, li pral chwazi aprè ke Pierre Espérance pral mande pou kapab arete komisè Jean Ernest Muscadin, Pou kalite travay Muscadin ap fè jodi an la, pou kouri dèyè bandi, arete bandi, pran yo, kraze zizi yo, fann fwa yo, Pierre Espérance pou li menm se pa bon travay la sa. Moun yo pa touye moun konsa. Bandi yo pa dwe arete yo. Bandi yo pa dwe touye yo. Ebyen, plizyè moun madam mesye ap kouri dèyè Pierre Espérance nan moman nap pale a la. Thierry Dan, ann tande kòman Fednel Monchéry madam mesye li ap pale de Pierre Espérance, youn nan moun, ebyen, ki fè tout zak malonèt ou konnen ki genyen, ki patisipe nan yon seri de krim. Se Pierre Espérance fè wi. Selon Fednel Monchéry, Pierre Espérance, li fè anpil wi madam mesye. Gen anpil moun ki viktim wi. Gen anpil moun ki pase anba woulo rnddh. Rnddh nan anndan rezo sa a, gon seri de kòb Pierre Espérance ap touche sitou pandan gouvènman Privè a, yon nèg k ap pran 1 milyon de goud, rnddh pa menm konnen l ap pran anba, enben pou l kraze moun, pou l voye yon seri de lòt moun monte. Gen moun ki pran prizon gras ansanm avèk Pierre Espérance. Ebyen, Fidel Monchéry, li gen plis detay wi. Ann tande non, kòman sitiyasyon ye. Ann tande. Li pou tout krim, zak ke li fè. Mwen etone pou yon kriminèl tankou Lapolis pa janm mete Pierre Esperance anba kòd. Pa youn fwa yo poko janm entèpele l pou tout krim, zak ke li fè. Mwen etone pou yon kriminèl tankou Pierre Espérance ki enplike nan yon ansanm de zak kidnaping, distribisyon zam. Tande wi! Pierre Espérance, pandan komisè Jean Ernest Muscadin ap kouri dèyè gang, se gang yo kisa yo fè? Se kidnape yo kidnape moun. Gang yo se detounen yo detounen kamyon. Jodi a, komisè Muscadin ki deside pran gang yo, mete yo yon kote ki antre nan yon tou pou kont yo, pa menm mete yo kote pou reflechi, se tou fini ansanm avèk yo, paske gang yo se touye yo touye moun tou. Ebyen Pierre Espérance li mande pou yo arete komisè Jean Ernest Muscadin. Alòske, selon Fednel Monchéry, Muscadin li nan gwo krim. Ann kontinye tande Fednel. Shelson Sanon, kidnape Shelson Sanon, sekestre Shelson Sanon, jounen jodi a la misye ap oze di pou minis jistis la revoke Muscadin. M sonje ke Muscadin te arete yon manm gang 4 pa 4 e gen yon lòt ki te mouri Tigwav. M pa konn si an revanch, m pa konnen si se vanje l ap vanje Muscadin. N ap mande moun nan Nip, moun nan Gran Sid pou yo kanpe anfas desizyon Pierre Espérance lan, paske lè w wè l di l se otorite l ap chache sou minis lan, ou pa konn ki rapò ke l ap devlope a minis lan, ou pa konn ki presyon l ap mete sou minis lan. E n ap di minis jistis la, Pierre Espérance enplike nan asasina. Pierre Espérance enplike nan asasina jis nan kou prezidan Jovenel Moïse. Tande wi! Zanmi entènot, selon deklarasyon Fednel Monchéry, di wi dan, selon deklarasyon ansyen minis lan, Pierre Espérance ou tande k ap pale de revokasyon avèk arestasyon komisè Jean Ernest Muscadin, se youn nan moun ki patisipe nan asasina yon gwo moun ki te nan peyi a. Ann tande l ankò, moun sa a kiyès li ye? Paske se pa mwen k ap di l, Fednel Monchéry ap repete l avèk bouch li pou l di w kiyès moun Pierre Espérance patisipe nan asasina l. Ann tande l. Asasina. Pierre Espérance enplike nan asasina jis nan kou prezidan Jovenel Moïse. Tande wi, Pierre Espérance, tout pandan planifikasyon ap fèt pou kapab touye prezidan an, pou kapab touye mari Martine Moïse, pou kapab touye papa timoun Jovenel yo, pou touye ansyen prezidan an, pou touye nèg tèt kale a, Pierre Espérance, li te patisipe nan kou sa a jiskozo. Se pa lòt moun ki di l, se Fednel Monchéry. Yon ansyen direktè PNH la. Nou menm, o nivo FENAFP, Fédération Nationale des Fondés de Pouvoir, nou egzije entèpelasyon, arestasyon Pierre Espérance nan lanmò pou lanmò Netty e Diego. Nou egzije arestasyon Pierre Espérance pou anlèvman, sekestrasyon, vòl, les chefs d'accusation ke Shelson te egzibe kont Pierre Espérance. Tout dosye sa yo nan dcpj. Ki bòdi yo ye e Fednel Monchéry dosye Sanon an ansanm avèk yon seri de lòt moun ankò ou di dosye sa yo gen kote yo ye dirèkteman sa di dosye asasina, dosye kidnaping, dosye moun ki mouri sitou ansyen prezidan Jovenel Moïse tout dosye sa yo ki bòdi yo ye? Te egzibe kont Pierre Esperance. Tout dosye sa yo nan dcpj paske misye gen pwotektè li nan dcpj ki se direktè Leconte. A ti koze non papa. An sa vle di malgre Pierre Esperance ap fè tout aksyon sa yo, li gen moun kap pwoteje l, fè nou tande moun kap pwoteje l la ankò. Paske entènot yo, yo dwe konnen, malgre nèg isi y ap fè yon seri de zak malonèt, etandike yo gen moun anndan Leta a, yo gen moun anndan lapolis la k ap pwoteje yo. Fè nou tande kiyès ankò. DCPJ ki se direktè Lekont. Jounen jodi a la. Tande wi. Nou voye jete byen lwen nan poubèl anba lanmè Lagonav desizyon ke misye ta pran li menm pou l ta mande pou yo revoke Muscadin. E nou di Pierre Espérance, m ba l defi pou l egzekite sa. Nou menm moun nan Nip, moun nan Grandans, nan Gran Sid, m mande nou pou n pran, make sa an lèt fòt, ke Pierre Espérance bezwen ke komin nan Nip yo, nan Sid, nan Grandans, tounen Gresye, tounen Kafou, tounen Taba, tounen Kwadèboukè, tounen Tomazo, pou m site sa yo sèlman, menm jan a yon sètèn zòn ke yo di zòn pèdi, zòn abandone ki nan lakou Pòtoprens. E nou. Ebyen, Fidel monchè konn anpil koze. Pase anpil enfòmasyon t ap kouri la sou tout rezo a kòmkwa ke pandan Kwadèboukè, Vilaj, answit zanmi entènot, Kanaran, tout kote sa yo ki se teritwa pèdi an, menm jan madam pwofèt Emile Bilcé te di, yo tout se teritwa pèdi, ebyen Pierre Espérance li te bezwen pou ke depatman Nip, ou depatman Sid, depatman Sidès, depatman Grandans, tout kote sa yo se menm jan pou yo ye nan kapital la. Ebyen Pierre Espérance, selon Fednel Monchéry, ebyen jodi a, tout bagay mete deyò, tout moun tande kisa Pierre Espérance li menm li ap regle. Nou menm moun nan Nip, nou menm ki nan FENAFP, ki se Federasyon Nasyonal dè Fondé Pouvwa, nou menm ki nan platfòm politik Viktwa, nou renouvle soutyen nou, atachman nou a Muscadin ki pa moun nan Nip, fas a desizyon tèt anba kriminèl. E m ap di nou tou ke Pierre Espérance gen yon gwo kriminèl ki enplike nan masak Dèlma 32 k ap dòmi leve lakay li e ki se moun nan Nip. Men se sa ki motive l pou l mande pou yo deplase Muscadin. Donk, nou pral ekri minis jistis la, nou pral ekri prezidan konsèy la, nou pral ekri premye minis lan pou n dekri, pou m di men zak, men aksyon malonèt ke Pierre Espérance komèt anndan peyi a. Kisa w pral fè bon, Fidel Monchéry, Fidel Monchéry, kisa ou di w pral fè la a? Paske, paraît-il ke nonm sa a yo rele Pierre Espérance lan, se tout moun ki deside pou kouri dèyè l, men ou di w pral fè yon bagay la wi, kisa w pral fè kont li menm? Nou pral ekri Premye minis lan pou n dekri, pou m di men zak, men aksyon malonèt ke Pierre Espérance komèt anndan peyi a. Li pa. Piga w fè yo revoke sitwayen an non. Fedel Monchéry, piga w fè yo arete Pierre Espérance non. Paske se kesyon zak, se kesyon zak malonèt k ap fèt, asasinay, ou ka fè yo arete l wi. Ebyen, n ap toujou tande, ann tande non. Antanke analfabèt ki pa konn ni li ni ekri, pou l ta oze leve ti dwèt li pou l di mete Muscadin akote. M pa rantre nan pwoblèm ni a Richemond. Ka degaje yo. Men nou di Pierre Espérance se otè, ko-otè, egzekitan chè e 2 jounalis ki te mouri sa gen 3 zan yè 29 jen te fè yo 3 zan e kadav yo sou bwa Pierre Espérance. E nap di. Se pa ti koze non. Pierre Espérance sanble li gen anpil chay sou do l wi. Pierre Espérance santi, madam mesye, genlè pito Pierre Espérance te pe bouch li. Pase pandan l ouvè bouch li la kont komisè Jean Ernest Muscadin, genlè menm lanati ap kouri dèyè l. Hein? Se pa sèlman sitwayen sa non. Hein? Se pa sèlman sitwayen sa. Pase gen lòt moun tou ki deside pou kouri dèyè Pierre Espérance wi. Hein? Gen moun ki deside pou kouri dèyè Pierre Espérance. Ebyen aprè Fednel Monchéry madam mesye, gen lòt moun la k ap kouri dèyè Pierre Espérance ke ou pa konnen wi. Men nou menm atravè emisyon Pale pou Ayiti, n ap vini avèk tout, n ap montre w depi se moun k ap kouri dèyè Pierre Espérance avèk kesyon pou revoke komisè Muscadin, pou arete komisè Muscadin, pou mete l dèyè 4 miray, ou di mwens pou fann zizye l, jan ke l ap touye moun nan depatman Nip lan. Antouka, genyen ansyen minis ledikasyon e de kolektivite teritoryal, nou sot tande kisa ke l di de Pierre Espérance. Ebyen kounya la, pami tout moun k ap kouri dèyè Pierre Espérance yo, ou pral tande kòman ke Arab la li menm se salanbe li salanbe Pierre Espérance. Ann tande non. Sitiyasyon an li konplike wi. Men nou menm se enfòmasyon n ap ba ou. N ap ba w enfòmasyon pou konnen Pierre Espérance kisa li menm li ap regle nan la repiblik, ki kantite moun li, bon nou te tande Fedmel Monche di ki kantite moun li touye, li patisipe nan asasina ansyen prezidan, gen Sanon podyab, li fè yo arete l, kidnape l, ebyen fè l pran prizon kòm yon ti malere. Plizyè jounalis mouri, li patisipe nan asasina, ebyen Arab li menm li di, li pap mete dlo nan bouch li, lap fè konnen kisa bagay la li ye. Ann tande Arab la madam mesye. Ya Arab, antanke yon jèn gason k ap batay, nou menm nou toujou ap aplodi tout moun k ap fè sa ki bon. Jodi a Arab ka gen ti pwoblèm ni a lajistis, men pa poutèt sa pou Arab pa ta vle wè Muscadin. Jodi a tout moun ou tande k ap di w yo pa ka al nan sid, yo pa ka, m konnen m annafè a lajistis, se nòmal pou m pa mete pye m nan depatman Nip. Si m al met pye m nan depatman Nip, se gabèl m al bay Muscadin. Ke tan konnen fòk mwen reponn kesyon lajistis mwen anvan pou m fin oke, aprè sa pou m parèt nan depatman, kèlkeswa kote a m ka sikile. E pou Pierre Espérance, tout moun konnen se yon papa gang. Tout moun konnen Pierre Espérance se yon asasen, se yon kriminèl. Nèg Arab la kisa w di la a, ou di Pierre Espérance e se yon bagay li ye wi, kisa w di li ye? Ann ale, rewoule l pou nou ankò Roro, dekwa ke pou tout popilasyon an, pou tout entènot nou yo tande selon Arab, Pierre Espérance kiyès li ye? Ann tande. Aprè sa pou m parèt nan depatman, kèlkeswa kote a m ka sikile. E pou Pierre Espérance tout moun konnen se yon papa gang. M tande wi. Pierre Espérance se yon papa gang. Se youn nan moun ki patisipe nan plizyè zak asasinay ansanm avèk bandi, selon plizyè entèvenan. Se yon asasen, se yon kriminèl. Nèg sa yo gon sèl bagay yo fè lajan. Jodi a, yo rele w nan telefòn, yo takse w yon 2, 3 milyon de goud, ou pa reponn pou ba yo l, yo gentan gen rapò kont ou. Kòman w di Pierre Esperance fè kòb Arab? Sa vle di ke si yon moun pa gen kòb la, w ap mouri wi. Selon Arab, si yon moun pa gen kòb, Pierre Esperance kapab fè w pèdi nan prizon. W ap mouri, menm fanmi w p ap konnen kòman w fè mouri. Ann tande kòman Pierre Esperance fè kòb. Konnen Pierre Esperance se yon asasen, se yon kriminèl. Nèg sa yo gon sèl bagay yo fè lajan. Jodi a, yo rele w nan telefòn, yo takse w yon 2, 3 milyon de goud, ou pa reponn pou ba yo l, yo gentan gen rapò kont ou. Pierre Esperance pa bliye ki grabji Pierre Esperance fè nan BMPAD sou Privè. Chèk 1 milyon de 1 milyon 500 mil goud ap sòti chak mwa sou non rnddh. Marie Yolène Gilles ki te sekretè rnddh, li pa janm konnen lè kòb sa yo lè Pierre Esperance pran yo, ki sa l regle avè yo. Jodi a Ti Lapli pa anfas Muscadin. Izo tou pa anfas Muscadin. Pa gen okenn nèg ak zam ki anfas Muscadin. Se sektè ki bay nèg yo zam nan, se yo k anfas Muscadin. Jodi a menm si Izo te rale zam li l fizye Muscadin, se pa a bon sans li l fè l. Menm si Ti Lapli ta rale zam li l fizye Muscadin, se pa a bon sans li l fè l. Paske Ti Lapli pa al achte zam. Izo pa al achte zam. Kèlkeswa nèg ou wè k nan geto a, l pa moute avyon, l al achte zam. Se Pierre Esperance, se Marie Yolène Gilles, se PHTK, André Michel, SDP, se moun sa yo ki gen kagezon zam yo, y ap fè pase nan tout pò, tout kote, anben nèg sa yo pa gen 2 bagay. Ki rèv yo? Yo p ap janm vle wè Muscadin. Mwen menm Muscadin m gon grenn bagay pou m di l. Muscadin sispann fè show off. Se sa e sa m ka pote kòm konsèy. Moman pa moman show off. Moman pa moman pou Muscadin ap kite perimèt li pou l ap travèse perimèt. Jodi a w konn kisa ki gen anndan peyi a? Moun serye tankou Muscadin e pa moun sa yo Ayiti bezwen. Mwen menm lè Muscadin pran yon moun e m k ap manje m pase m toujou di èske entèl se bandi l ye vre sitou lè l pran fi yo. Toujou ap doute èske fanm sa e madan gang? E menm si l ta madan gang èske l merite mouri? Se mwen menm se opinyon pa m. Men m pa bezwen èske m pral bat mouda m pou Muscadin jwenn mwen pou l touye m? M gentan konnen m gen pwoblèm a lajistis, komisè e gouvènman gang Ariel Henry a te sèvi m yon pèsekisyon, yo kite yon pèsekisyon nan dèyè m ki se pwoblèm a lajistis. M ap bat pou m fin aranje m, aprè sa pou m pile perimèt Muscadin an. Men tout Pierre Esperance pa gen anyen l pral vin di la. Pou konbyen rapò Pierre Esperance fè kont Nenel Cassy nou konnen te touye yon gwo bizismann sou Dèlma a la a nan 42? Konbyen rapò Pierre Esperance fè lè yo kenbe ekip SDP ak kagezon zam? Li gen minis jistis li ki sot nan kidnapin ke n konnen minis Kittel ki se menm ekip SDP Moïse Jean Charles te mete yo kenbe yo nan kidnapin pastè Feye. Jodi a m panse si Pierre Esperance pran sa fè tiktok avè l se sa moun yo mande m pou m di. Si Pierre Esperance bezwen revoke Muscadin Pèp Gran Nip lan ap ret tann Pierre Esperance nan Kafou Dèriso pou l vin pwoklame revokasyon Muscadin. Se la a w ap wè misye revoke Muscadin. Se la a y ap akeyi Pierre Esperance pi byen. Si l bezwen revoke Muscadin, al kanpe nan Kafou Dèriso epi pran mikwo li devan tout pèp la. Èske sa vle di antanke yon responsab dwazimen e ou panse li gen limit nan peyi a la? Li pa gen limit non men m di w si l bezwen revoke kòm li se youn nan responsab dwazimen men lè masak ap fèt nan katye popilè yo ou pa tande Pierre Esperance lè moun ap mouri Dèlma 24 Dèlma Solino moun ap mouri ba Dèlma Dèlma 6 moun ap mouri Kafou Fèy moun ap mouri nan tout katye popilè ou pa janm tande Pierre Esperance ki pale de malere malerèz k a ti pakèt rad sou tèt yo. Humm madam mesye menm zwazo nan bwa ap kouri dèyè Pierre Esperance. Menm zwazo nan bwa ap kouri dèyè Pierre Esperance pou zak ke li menm li fè, ke li patisipe nan asasina, li patisipe nan kidnaping, li patisipe nan touye moun, fè tout zak malonèt ki genyen. Men Arab la madam mesye, aprè Fednel Monchéry, li pa mete dlo nan bouch li pou l montre sa ki rele w asasina, sa ki rele w madam mesye, on se de moun ki viktim. Lòske moun Kafou Fèy, Ti Lapli, avèk tout akolit li yo t ap kouri dèyè moun, touye yo, pran sa yo ke yo genyen, boule yo, Ou pa t janm tande Pierre Esperance di yon mo. Men jodi a ankò, li ap kouri dèyè yon moun ki deside pou bay la Repiblik yon kout men ki se komisè Jean Ernest Muscadin. Anpil moun pa rete nan silans yo, anpil moun mete kò yo deyò, ebyen youn nan moun ki deside pale kont responsab dwa moun nan ki se Arab la, ebyen anpil moun tou yo menm mande zanmi entènot si tout fwa gen yon moun ki ta renmen mande avèk komisè Muscadin pou ta kanpe sou travay ke lap fè a, ebyen ke yo pase nan nip lan. Ke yo pase nan nip lan. Ebyen se sa la Arab li menm li deside fè, li deside pale, e l mete Pierre Esperance toutouni nan aksyon ke li menm la ap fè yo la pou montre ansanm avèk minis jistis lan, pou li vle pou l enfliyanse l, pou li pale, mande pou arete komisè a, mande pou mete l yon kote, dekwa ke li menm pou ke li kapab fè pouse zèl plis. Arab la pa ret nan silans li non. Menm jan Fenel Monchéry avèk plizyè lòt moun, moun ki se moun depatman Nip, moun ki se moun depatman Sidès, moun ki se depatman Sid, menm nan Grandans lan, yo tout leve kanpe menm jan avèk Arab pou yo denonse Pierre Espérance kòm youn nan moun ki patisipe. nan asasina, ki patisipe nan masak. Masak Lasalin nan, l konnen li pa di anyen. Masak Koridò Basya, li pa di anyen. Masak Kafoufèy, li pa di anyen. Ti Lapli kouri dèyè tout moun nèt an jeneral, li pa di anyen. Jeff Kanaran ap touye moun, yo pa di anyen. Anpil koze pale wi madam and mesye. Ha. Anpil koze pale wi. Men tou senpleman, bagay yo konplike. Bagay yo konplike. Arab li menm, li kontinye ap pale. Touye m. M gentan konnen m gen pwoblèm a la jistis, komisè e gouvènman gang Ariel Henry a te sèvi m yon pèsekisyon, yo kite yon pèsekisyon nan dèyè m ki se pwoblèm a la jistis. M ap bat pou m fin aranje m, aprè sa pou m pile perimèt Muscadin an. Men tout Pierre Esperance pa gen anyen l pral vin di la. Pou konbyen rapò Pierre Esperance fè kont Nenel Cassy nou konnen te touye yon gwo bizismann sou Dèlma a la a nan 40 bi? Konbyen rapò Pierre Esperance fè lè yo kenbe ekip SDP ak kagezon zam? Li gen minis jistis li ki sot nan kidnapin ke n konnen minis Kittel ki se menm ekip SDP Moïse Jean Charles te mete, yo kenbe yo nan kidnapin pastè Feye. Jodi a m panse si Pierre Esperance pran sa fè tiktok avè l, se sa moun yo mande m pou m di. Si Pierre Esperance bezwen revoke Muscadin, pèp Gran Nip lan ap ret tann Pierre Esperance nan kafou Dèriso pou l vin pwoklame revokasyon Muscadin. Se la a m ap wè misye revoke Muscadin. Se la y ap akeyi Pierre Esperance pi byen. Si l bezwen revoke Muscadin, al kanpe nan kafou Dèriso epi pran mikwo li devan tout pèp la. Èske sa vle di antanke yon responsab dwa imen e ou panse li gen limit nan peyi a la? Li pa gen limit non, men m di w si l bezwen revoke, kòm li se youn nan responsab dwa imen, men lè masak ap fèt nan katye popilè yo, ou pa tande Pierre Esperance. Lè moun ap mouri Dèlma 24, Dèlma Solino, moun ap mouri ba Dèlma, Dèlma 6, moun ap mouri Kafou Fèy, moun ap mouri nan tout katye popilè, ou pa janm tande Pierre Esperance ki pale de malere malerèz k a ti pakèt rad sou tèt yo. Imajine, menm si w wè l vin fè pòz ap bagay la la, pou li menm li panse Garry Conille pral kopere avè l pou l ba l kontra 1 milyon 5 milyon, 1 milyon 5 pwen goud, 300 mil dola ayisyen. Dèyè lajan l ye. Jodi a m pa gen pwoblèm. Arab ka leve yon jou maten l mande revokasyon Muscadin si se moun Nip mwen ye. Èske Muscadin, èske Pierre Esperance se moun Nip? Yon moun nan Nip ka leve yon bon jou l mande revokasyon Muscadin. Si l viktim anba men Muscadin. Men ki viktim Pierre Esperance viktim anba men Muscadin? Ki viktim ou konnen l viktim? Kidnapin yo bezwen fè nan depatman an rive nan depatman Nip lan l pa ka rive. Pierre Esperance vin sòti yon baryè pou nèg yo. Jodi a kèlkeswa nèg ou wè k gen zam nan men yo, jodi a, yo plis bezwen lapè nan peyi a. Mwen menm, gen de voice m ap tande sou gwoup, jan nèg yo ap planifye, yo bezwen viv. Nou wè w toujou gen foto prezidan Jovenel Moïse nan do w, sa k pase ki fè w toujou atache avèk ideyal Jovenel lan konsa? Jodi a Arab se yon jèn gason k ap batay, ki renmen peyi l. E Jovenel se yon jèn gason tout mouri, 53 lane, ki mouri, ki kite yon rèv, fòk rèv Jovenel yo kontinye, Arab te toujou di l. Menm si Arab son viktim de ekip Jovenel Moïse la. Arab son viktim de tout ekip Jovenel Moïse la. Paske jodi a gen moun ki pran non Jovenel Moïse pou yo fè pati politik yo. Gen moun ki pran non Jovenel Moïse pou yo ka rele yo ba yo pòs e yo jwenn li vre. Jodi a, tout moun ki t ap mande jistis Jovenel yo, ou pa wè yo la a kounya. E se. Medam, mesye, nou tande byen, soti nan Jovenel Moïse pou rive avèk aksyon ke Pierre Espérance li menm li fè atravè Fidel Monchéry, atravè Arab, enfòmasyon montre klè, olye ke pou yo ta arete komisè Jean Ernest Muscadin, yo dwe arete Pierre Espérance antanke responsab dwa moun, ebyen ki patisipe nan plizyè gwo zak asasinay ki fèt nan peyi Dayiti. Yon lòt bò, madam, mesye, towo sa a w ap gade sou ekran an, ebyen se youn nan grenn gang genyen komisè Adrien Exama li menm anndan Aken li di menm jan ansanm avèk komisè Muscadin gang yo pap pase. Si zam nan pase, ebyen gang nan li menm li pap pase. Ebyen towo sa w ap gade sou ekran an, se youn nan nèg ki patisipe nan yon seri de gwo zak malonèt andedan Fondèblan, andedan Fondènèg, yo menm ale ake pou al fè yon seri de gwo zak malonèt. Ebyen misye li menm, komisè a arete l, sa fè yon bon bout tan y ap chache misye kòm youn nan moun ki patisipe nan zak asasinay, ki patisipe nan yon seri de vòl, yon seri de vyòl. Misye fè yon dènye aksyon la, dènye aksyon sa a, Komisè Examal di Abraham di sètasi. Misye pran yon dam, li vyole l, li kraze tèt dam nan, chans pou dam nan, li pa mouri, enben to a li menm l al kache, soti Fondèblan, al kache Aken e l pa konnen kiyès komisè Exama li ye, ta sanble l pa tande pale de komisè Exama, ebyen komisè a di, a l'instar de komisè Jean Ernest Muscadin, travay la ap kontinye, bandi pa gen dwa gen la vwa o chapit, se popilasyon ki dwe triyonfe. Antretan, nou pral tande, nou pral envite w madam mesye, pou ke w kapab tande kòman towo a li menm li ap pale an se ki a trè de zak sa a ki fèt la, ke li menm li di li pa konn anyen de zak la, sa ke l konnen se sa ke l di, men gen komisè Exama li menm li pral bay detay tou apre towo a li menm li fin bay detay de zak ki te komèt la. Ann tande kòman misye li menm l ap temwaye. Bon, mwen menm, yo arete m, yo repwoche ke yo arete m, m di pa gen pwoblèm yo te ka arete m paske mwen te komèt yon vyòl, men m te pran yo vrèman vre, m libere yo, m met yo rekipere yo, si yo arete m pou sa, se klè, paske m konnen. Tande wi! Li pran yon valè moun, li te pran l pou l te vyole yo, li lage yo. Men li menm, gen yon seri de bagay li pa konnen. Sa a se deklarasyon gang nan, se deklarasyon ganstè a, gen lòt deklarasyon k ap vini. Ou pral tande. Vyòl sa w te komèt li sou dam nan? Non. Sou kiyès? Se de kabrit epi m te pran yo pou m t al vann yo, men lè m te vin rive nan wout, sa te repwoche m ke m te lage yo, m pa t pran yo, m te lage yo, mèt yo te vin rekipere yo. Men afè dosye ke m bat fi a, m pa konnen l. Ou pa konn fi a? Non, m pa konn fi a. Yo di w vyole l tou wi? Non, m pa konn aksyon. Konbyen tan te vin mawon Lakolin? Bon, m pa. Misye pa konn anyen nan zafè vyòl. Men kanta pou vòlò kabrit la, li vòlò kabrit la. Men, lè l remake bagay la kapab melanje pou li, selon li menm, li lage kabrit yo. Men dam nan, li pa konnen ni bat li, li pa konnen li ni vyole l. Sa a, se objè arestasyon sa. Objè arestasyon an, se vyòl la ansanm avèk viktim ni viktim dam nan paske l bat li. De preferans ke m pa mawon Lakolin paske se Lakolin mwen te ye. Se Lakolin mwen te ye, mwen fè 2 zan Lakolin. E pandan se tan m Lakolin nan, kounye a m te vin komèt afè aksyon kabrit la, mwen vin kite Lakolin, mwen ale pou m t al jwenn yon matant mwen Fondènèg. Ou gen fanmi Lakolin? Wi, mwen gen yon sè m Lakolin. Depi kilè w sot Fondèblan? Bon, m kite Fondèblan depi. Tande byen wi madam mesye, tande byen sa l pral di a la wi. E komisè Exama ou pral jwenn li tou wi. Kilè aksyon sa pase? Aksyon akize w de li a, kilè l pase? Bon m pa konnen depi kilè aksyon an pase. Paske m pa konnen oken dosye de aksyon an pase, m pa konn a kilè aksyon an te pase. Lè aksyon sa te pase ou te okouran? Non m pa t okouran paske m pa konnen. Li pa konn anyen nan Aguana. Li pa konn anyen, men tou senpleman limyè li pral blayi. Bon wi m al nan gadavi deja. Pou kisa? M t al nan gadavi paske m te bat yon kouzen m te tire l yon kou nan vizaj li, li te voye m nan gadavi. Diferan reprezantan medya an liy e lòt medya. Misye fin bay vèsyon pa l, pa vre? Piske l fin bay vèsyon pa l, li pa t konnen li te frape dam nan, li pa t ba l kou, li pa t vyole l, se de ti kabrit li te vòlò sèlman. Men, piske l wè bagay la kapab mele pou li, kisa ke l fè? Li libere ti kabrit yo. Men tou senpleman, l'avenir dira le reste, ebyen, komisè Exama li menm, li pral bay pwòp detay pa l. Ann tande kòman li fè arestasyon an, poukisa li arete vòlò a, poukisa li arete asasen an, vyolè a, ann tande. Laken nan moman sa a, se yon okazyon krisyal pou ke mwen fè nou fè konesans avèk Wender Buissereth, youn nan gran prezime kriminèl ki genyen nan zòn Fondèblan, nan komin. Tande wi! Fondèblan gen move grenn tou. Enhen! Sa vle di se pa sèlman Vilaj de Dye, ni anndan Kanaran, ni anndan Kwadèboukè, ebyen nan Fondèblan gen move grenn tou wi. Move grenn ou sot gade la ki se Bisrèt la la madam mesye, ou pral tande ki aksyon l wi andedan sa a. Ann kontinye tande. E jodi a nou gen misye anba men nou paske misye komèt yon tantativ dasasina sou yon dam ki rele Vectany Simon. E misye komèt anpil enfraksyon o prejidis de dam sa sèlman. Misye kenbe dam nan, yo nan wout, dam nan pral nan mache, misye swiv dam nan nan wout, li kenbe dam nan, li bat li, li bat li, li bat li, n ap wè nan videyo kote misye fann tèt dam nan, e kote dam nan ap pran swen lopital, li fann tèt li, men. Misye te di l pa konn anyen. Li te di l pa manyen dam nan. Li te di l pa fè l anyen, li pa ni vyole l, ni bat li, ni fè l anyen. Men tou senpleman, e ti kabrit yo li te vòlò, li lage yo. Nou tande komisè Exama li menm, l ap bay tout dènye detay atravè emisyon Pale pou Ayiti. Li vyole l, lè l fin vyole l. Tande wi, li vyole dam nan, alòske l te di l pa t fè l anyen. Dam nan misye ap swiv dam nan depi lè l soti lakay li. Li kontinye ap swiv dam nan, lè l rive nan pozisyon pou l pran dam nan, li pran l, li pase men nan bouch li, te gen yon mouchwa wouj nan pòch misye, li mare bouch dam nan ansanm avèk li pou l pa rele, Li pran l anba kou, li kouri ansanm avèk li, antre anba raje a. Lè l fin pase, li rive anba raje a, ebyen l pral chwazi ki jou li pral pran pou l vyole dam nan. Li bat dam nan, li pran kòb dam nan, li vyole dam nan, li fè l plizyè aksyon. Premyèman, li bat li, dezyèmman, li pran kòb li, twazyèmman, li vyole l. Se pa ti koze piti non. Sa e gwo koze kap pale la wi. Li vyole dam nan. Sa vle di ke misye fè tout aksyon nèt ou konnen ki gen yo madam mesye. Ann kontinye tande kòman ki tande tout aksyon misye li menm li fè. Paske li te di li pa konn anyen, Exama ap bay tout detay. Sèlman. Misye kenbe dam nan, yo nan wout. Dam nan pral nan mache, misye swiv dam nan nan wout. Li kenbe dam nan, li bat li, li bat li, li bat li, n ap wè nan videyo kote misye fann tèt dam nan. E kote dam nan ap pran swen lopital, li fann tèt li. Men avan sa, li vyole l, lè l fin vyole l, li bat li, li fann tèt li, e li pran 4000 dola sou dam nan, epi misye kite dam nan nan gran chemen an, paske li menm nan lespri l, li di ke dam nan mouri, e li te kite dam nan reyèlman nan yon eta denkonsyans grav, yon eta de konsyans depase, kote ke tout moun k ap parèt k ap wè dam nan mouri. Donk, malerezman pou misye, erezman pou dam nan, le syèl te avè li, dam nan li vivan toujou, e nou gen jij Lenord Orientus Fondèblan ki te mete yon manda damne dèyè misye pou enfraksyon sa yo, ki se vyòl, ki se tantativ dasasina. E nou fè filature sou misye, misye te kite Fondèblan, l vin kache Lakolin, nan sizyèm seksyon Aken, e sizyèm seksyon komin Aken. E nou fè filature sou misye, nou mete men sou misye Fondèblan, nou mete men sou misye Fondènèg madi. E misye te nan komisarya Miragwàn pou plis sekirite. E maten an, nou al chèche misye. E ke nou deja fon siyen yon òd de depo kont misye pou tantativ dasasina avèk kòmansman degzekisyon, pou vyòl, pou vòl o prejidis de madam Vectany Simon. e ke misye pral gen pou l reponn kesyon kabinè denstriksyon, kòm li reponn kesyon pa pakè a deja, li pral gen pou l reponn kesyon nan kabinè denstriksyon pou enfraksyon sa yo ki repwoche l la, e lajistis genyen pou finalman di le mot du droit sou fè ansanm de fè sa yo ki repwoche a misye. Donk, se an gwo rezon ki fè ke nou te ba nou randevou la aswè a pou nou te kapab pèmèt gran piblik la fè fas a gran prezime kriminèl sa. Vwala, madam, mesye, bagay yo pa piti. Anpil komisè ap fè gabji, konsa tou gen anpil komisè, gen se ti gon ti minorite komisè k ap regle zafè popilasyon. Y ap mete men anba pat yon se, anba pat grenn yon seri de gang, y ap mete men anba kou yon seri de gang, sa ki merite pou voye yo fè vwèl pou peyi san chapo, se tou fizye yo voye yo ale, men sa ki merite pou yo kapab pran yo, mete yo dèyè 4 miray pou yo reponn kesyon, lapolis li menm, l ap fè l, komisè yo y ap fè l. Antouka, madam, mesye, bagay yo pa piti. Sitiyasyon an li konplike. Popilasyon an l ap viktim de gang, l ap viktim de yon seri de nèg k ap fè tout zak malonèt andedan peyi a. Men konsa tou, jan komisè Muscadin kanpe a, ebyen komisè Exama se konsa l kanpe tou. Li kanpe an dandan nèt, li kanpe an dan di kont tout bandi ki ap bay pwoblèm nan la repiblik, men an depi de tou, malgre ou tande polisye yo, ou di mwens komisè yo, y ap rezoud pwoblèm popilasyon an, konsa tou gen anpil nèg k ap pase pa dèyè ki di yo se responsab dwa de lòm, yo se yon seri de nèg ki nan zafè dwa imen, y ap denonse yon seri de komisè, y ap mande arestasyon yon seri de komisè, y ap mande revokasyon yon seri de komisè, a l'instar de Pierre Espérance, men konsa tou, y ap denigre Pierre Espérance, jan ke Fednel Monchéry, Arab la sot fè avèk plizyè sitwayen ki twouve yo nan depatman Nip lan, y ap mande se pou Pierre Espérance degaje l fè tout sa ki depann de li pou l ta rive nan Kafou Deriso pou l ta pran pòt vwa l, pou l ta vin fè deklarasyon sa yo, pou yo wè grenn nan avèk po a kiyès k ap pi pike. Antouka, tout moun tande ki bò Izo ye, madam, mesye, sitiyasyon l konplike. On moun ki gen nimewo l, ou kapab rele l pou mande l nan ki eta ke l ye egzakteman andedan Kolonbi an, rele l. Atravè emisyon Pale pou Ayiti, w ap kapab genyen plis detay e pou plis enfòmasyon. Non pa m se Jerry Cherestal ki t ap prezante w emisyon Pale pou Ayiti ki se dènye nimewo nou pou semèn sa a. N ap kwaze trè byento pou yon nouvo nimewo. A byento.